C'est une bonne nouvelle. Bòn nouvèl e m ap di bravo a òganizasyon sa ki se MENAMIRD. MENAMIRD se yon òganizasyon ki travay sou dosye imigran, ki defann imigran, eben, yo mande gouvèneman dominiken an, pli presizeman prezidan Luis Abinader pou ke li kapab fè yon trèv, yon trèv, yon poz de kèlke jou ou kèlke mwa menm pou yo pa depòte Ayisyen. Ki sa k pase? Yo di pa rapò a kriz politik, sosyal e imanitè ke Ayiti ap konnen jodi a, yo mande Repiblik Dominikèn pou yo fon ti poz, pou yo fon ti kanpe nan sa k ap pase a. Pa bliye, non sèlman Ayiti genyen manifestasyon, genyen gwo leve kanpe elatriye, men gen yon pwoblèm tou ki se yon pwoblèm kolera ki apèn remonte la, ki refè sifas, e nan moman sa la, genyen òganizasyon sa a ki se MENAMIRD ki deside fè demand sa a e pou ke depòtasyon ka fon kanpe. Mwen menm mwen di sa c'est une bonne nouvelle, poukisa? Imajine nou yo ta kanpe depòtasyon an pou kèlke mwa, li t ap vrèman enteresan. Paske e pa bliye prezidan Luis Abinader anonse ke yo pral fèmen fwontyè. Ok? Yo pral fèmen fwontyè. M vle ke nou konn sa, m vle ke nou sonje sa. Yo pral fèmen fwontyè. Yo pral fèmen fwontyè pou kisa? Otomatikman gen yon e gen posiblite pou fèmen fwontyè a. Anndan dega sa yo la, sa k ap fèt yo la, a di y ap kontwole, men avan tout bagay yo ranfòse fwontyè a. Men yonn nan bagay yo pral ranfòse ankò. Si bagay la pi konplike, ou fèmen nèt. Sa vle di gen posibilite pou ke fwontyè a fèmen nèt paske misye di li p ap pran refijye. Men pandan l p ap pran refijye, tou gen yon òganizasyon ki mande pou ke yo ta fè yon ti poz, yo ta fè yon ti kanpe sou depòtasyon, yon fason pou ke kèk grenn Ayisyen kapab respire. Men.